Ye zanmi, sa k ap fèt, man? Nou la dousman, nou pa ka al fò non. Ah monchè, jan m wè w la man, m pa kwè w anfòm menm. Monchè, ou konnen tout bagay, n ap fè efò kanmenm. Yeah man, monchè, ou pale m anpil de ou man, m pa t vle boule limyè wouj. Wi. Ou konprann pou m pa t fè ti dyalòg sa avè w jodi an man. E konbyen ane w genyen man? Monchè, m nan 42 zan wi. 42 zan? E ga nimewo pou yo bay tou non. Bon, se nòmal, se konsa l dwa fèt. Nan ki ane w fèt? Monchè, m fèt. O pliryèl. O pliryèl. O pliryèl? Wi. Ou bliye ane a? Monchè, ane a menm, se yon afè de. 2001, 2002? Wi. 2001, 2002 a jounen jodi a, ki laj li ba w konsa? Monchè, 42 zan. 42 zan. W ap byen pale jiskaprezan. Wi, se nòmal. Ok, ok, ok. Èske w se yon granmoun oubyen yon jèn gason? Monchè, m pa si tèlman yon jèn gason, men pèsonaj mwen ye. Ok. Pa gen pwoblèm, m toujou kanpe sou rit jèn jan an tou. Ok, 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 ok. Sa vle di la ou pa ni jèn jan, ou pa ni granmoun. Wè, sa di m se yon ansyen, m se yon nouvo tou. Ok. Ok. Ok, si yon timoun 12 an ta chwazi ba w yon aran, kisa w t ap fè? Monchè, gade, men sa k pase. Gon fason m te ka pran, gon fason m ap trete ka. Ou konprann? Kòman w t ap trete l? Fason m ap trete ka, m ap swiv pou m wè ki kalite timoun li ye. Sa vle di la, sa pral depan de ka w ap pran aran. Wè. Èske w pa gen timoun nan laj sa a? Monchè, m gen timoun. Si yon moun ta pran yon pitit fi w genyen ki a laj de 12 an, yon nèg 50 an ta pran l, kòman w t ap santi w? Non, sa di ke selon li menm, si e li menm li chwazi. Ke kounye a ou konnen se pèsonaj yo ki sou beton an kounye a la. Ok, ok. Sa di e dè sa yo ye, dè lavi yo ye. Ok, sa vle di la kote l tonbe, l tonbe. Ou pa nan bese priye. Nou pa gen bese priye. Alèz, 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 alèz. Si w ta mouri kounye a la, kisa w t ap regrèt nan lavi? Men, pa gen anyen m ap regrèt, se travay Bondye. Sa vle di la w santi ou viv e viv ou vin viv, sa vle di. Monchè, mwen viv. Ok, ki mwayen ou fè pou w viv menm? Monchè, tout mwayen mwen, mwen travay, m fè ekonomi, ou konprann? Ok, ok. Sa vle di ke epi m respekte yon seri de kondisyon, m respekte tèt mwen tou. Ok, imedyatman la pandan almanak ou prèske ekspire la, si w ta jwenn yon dilè dwòg ba w pase yon dil pou li epi l ta ba w 50 mil dola, kisa w t ap fè? Monchè, selon sans li antre sou mwen. Selon sans li antre sou ou. Selon sans li antre sou mwen, paske mwen menm nan nouvo m vin rive la, m pa rive nan nouvo epi pou m vin gen pwoblèm ankò. Ou konprann? Ok, ok, ok. Pase ke pou m pran li poutèt lajan, m pito viv jan m ap viv. Men èske w renmen lajan anpil? Monchè, pa gen moun ki pa renmen lajan. Ok, poukisa dechoukay k ap fèt ann Ayiti la, ou pa youn nan patisipan ladan l? Non, m p ap ka fè l, paske m redi pou m gen anbisyon pou m gen pa m, pou m travay pou m gen pa m. Sa vle di ou pa gen anbisyon pou kraze, pou posede? Non, non. Nan ki zòn ou sòti ann Ayiti? Monchè, Mibalè. Mibalè. Konbyen tan ou gen depi w ap viv isit Sendomeng? Monchè, m gen nenpòt 9 an la depi m ap viv la. Èske se nan mawon ou vini oubyen volontèman ou vini? Monchè, volontèman, volontèman mwen vini. Ok. Èske ou pa t gentan pase nan pwoblèm kann isit Sendomeng? Non. Bagay konsa pa rive mwen. Konbyen fwa w achte kredi isit? Monchè, menm si m achte kredi, m toujou rekonèt kote m achte kredi a, m peye. Alèz, alèz. Epi yon seri de moun tou ki ta renmen vann mwen kredi. Ok, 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 ok. Mwen menm ki konnen kredi a pa peye tèt li, se nòmal m rete an sispan. Konbyen kòb ou antre pa mwa? Monchè, bon, m ap travay, mwen fè metye, epi m se yon medsen m ye, epi m atis, sa vle di m respekte tèt mwen. Ok, atis nan ki faz? Chantè oubyen aktè? Pa si tèlman chantè, m ap fè fim pelikula. Ok, ok, gen yon moun ki di m ou chante tou, kòmsi ou pa. Monchè, m konn fè ti chante men bon, e m pa nan rit la. Ou pa nan rit la, men w distrè kanmenm. M distrè kanmenm. Ba nou de ba. Hein? Ba nou de ba. E pou m ba ou de ba nan sa w. Mete w alèz, mete w alèz, ok. Li pè chèlbè. Enben pa gen pwoblèm. E nan rit kote ke m ap ba ou de ba. Zanmi mwen pale toubadou salsa, w pa bezwen reflechi. Wi. E mwen pa konnen sa m te bezwen lòt bò a. Yo fin manje lajan m, kounye a y ap betize m. Pa mande Bondye, pa mande lavi. Pa mande Bondye pou nou pran yon fanm pa rann piyajè. Pa mande Bondye, pa mande lavi. Pa mande Bondye pou nou pran yon fanm pa rann piyajè. Ou menm menm ou mèt ta kwi nan moun pou mande charite. Bon bagay, bon bagay, gen talan, gen anpil vibe. Poukisa w pa antre nan studio epi pou rekòd mizik sa yo? Anben m ta antre men w konnen kouman bagay yo ye. Pa gen mwayen. Pa gen mwayen. Kounya la menm e se pale avèk youn nan pi bèl fanm k ap gad videyo sa pou yo sponsorize w, kite nimewo anba kòmantè a. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pale avè w, pale avè l. E tout bèl fanm k ap gade videyo sa, m sipoze pou nou mete bon bagay anba kòmantè a. Ou konprann? Se atis bon grenn. Aktyèlman la, si yon fanm ta deside antre Ozetazini pou yon rezidans, èske w ta prale? Oh! Ebyen pa gen yon moun k ap priye Bondye pou pase move nwit. Ok, men sonje sa k rive Black Fefe a ka rive nenpòt atis, yo flanke misye deyò toutouni, donk èske ou ta renmen al viv yon bagay konsa? Non, m ap fè tout fason tou pou yo pa ta voye m toutouni an tou. Ke m sipoze si fanm deside pou l ban mwen yon viza, ke mwen menm m ap depanse nan sa tou. Ok, ok. Ou konprann? M p ap met foure men pran, se li menm pou m kite tout bagay sou kont pa m. Ok, se te yon reyèl plezi. Kidonk la, pale de ti blòdè yo nan Monchè, gon seri de ti blòdè paske m pa viv nan ti blòdè sa yo, paske tout blòdè yo nouri kounye a. Non, men e swa blòdè ki gen sou ou pa ka pale blòdè mal. Non, non, ou mèt wè m an blòdè la, m konpòte m yon fason. Paske fò w wè m pa nouri. Gade, gade jan m ye non. M pa nouri, sa vle di ke ti blòdè yo vire tounen yon sandal chosèt. Pantalon sou kout bounda. Sa w panse nan sa? Ok, sa vle di tout blòdè yo nouris. Tout blòdè nouris kounye a. Ou gade lè blòdè a tout nouris, ti chosèt, sandal. E sa k pi fè w mal la, w pa konn depi ki lè blòdè a te ansent, sof ke tout kote w pase w wè yo nouris. Monchè, m pa konnen depi ki dat moun sa yo te ansent. M konnen se fanm ki dwa nouris, ke l met yon sandal nan pye li, a yon chosèt. Ok, nou satisfè de tout fason. Wi. Pou konbyen kòb ou abiye la an gwo? Monchè, m abiye pou mezi kòb mwen. Ki pik nan tèt ou a, konbyen kòb li vann? Vire tèt li pou m, vire fas li pou m ka wè. Yeah, konbyen kòb kepi nan tèt ou a? Monchè, kepi sa koute m nenpòt 150 dola ameriken. Ok, pa gen pwoblèm. Pyès. Sa k nan kou w la e lò oubyen krizofal? Monchè, bon bagay la menm ki nan kou m la. Ok, lò. E ti grenn vès sa, konbyen l koute w? Bon, vès sa koute m 300 dola ameriken. E ti grenn pantalon pèpè sa? Monchè, pantalon, non, non, pantalon pèpè. Ok. Ke ou wè se yon orijinal. Orijinal. Bon, se ti wot la menm koute m 150 dola, ou wè l? Se sa, se sa. Ebyen, sa k pase? W ap mache sou blòdè yo la. E ti grenn chani sa? Wè, chani sa koute m 200 dola. Bon bagay, bon bagay. Pa gen pwoblèm menm. Ebyen, granmoun blòdè, bon, e nou te kontan pou nou te avè w jodi an la. Wi. E a la pwochèn. E sof ke w ap pale mal. Paske blòdè yo vrèman frajil. Donk ou di tout blòdè nouris, antouka, prepare kout wòch ou. Non, pa gen pwoblèm.